Kouman ye la, zanmi m yo? Se pou Bondye beni nou tout. E se pou l fè atravè ou menm yon sous benediksyon pou glwa li, majeste l vini nan lavi ou pou montre tout moun li la bò kote ou. Se pou Bondye fè pafen li, fè ou santi bon nan lavi ou, au nom du Seigneur Jésus. Nou te pale avan sou ki jan Bondye fè tout bagay nèf, sa se yon pwomès. Jezi te di, m ap fè tout bagay nèf. Epi, vrèman, li fè tout bagay ki nèf nan lavi moun ki kwè nan li. Men, kwayans sa, se plis pase ou di ke ou kwè nan li oubyen ou renmen li. Kwayans sa, fò ou gen angajman serye. Ou konnen ki jan maryaj fonsyone. Ou menm ki te gen yon maryaj echwe, ou te gen maryaj kraze, ou konnen ki sa vle di sa. Ou konnen doulè yon moun santi lè yo trayi l. Ou konnen ki sa vle di yon moun rejete w, ou delivre 100% lavi w pou yon moun, ou te bay 100% tèt ou, ou kwè nan li, ou kwè nan moun sa, ou delivre tèt ou. Ou te gen yon angajman ak moun sa, men nan mitan chemen, moun sa kraze, soti, li chanje w pou yon lòt moun, epi ou te desepsyone, ou te gen angwas, pa t gen lajan nan mond antye ki kapab rekonpanse w sou soufrans ou te pase, pa vre? Men, lè nou kwè nan Jezi Kris, se kòm yon maryaj. Nou delivre lavi nou ba li e nou gen yon angajman avè l pou viv daprè pawòl li a, daprè kòmandman li yo. Nou gen yon angajman pou viv daprè panse li yo, viv nan jistis, mache dwat, tounen yon moun de karaktè, onore pawòl ou yo. Tout bagay sa yo se bagay ki egzije nou. Bondye egzije nou fè yo, paske li konnen ke nou pa pafè, nou pa ka gen yon lavi nan pèfeksyon. Men, lè nou fè yon gwo efò, gwo sakrifis pou fè volonte l, sa vle di, lè nou fè yon gwo sakrifis pou obeyi pawòl li a, padone moun ki te fè nou mal, renmen moun ki se lènmi nou yo, fè tou sa ki bon, pa gen pwoblèm ki moun va resevwa l. Lèfini, lè nou valorize pawòl Bondye e nou mete Sentespri an premyè plas nan lavi nou, se konsa, se kòm nou kwè, nou gen yon angajman avè l. Sa se yon pak. Nou delivre e asime delivrans sa. Se konsa nou kòmanse viv daprè volonte l. Se konsa tout bagay tounen nèf nan lavi nou. Lè sa a, li menm kòm mari nou, kòm yon moun ki nou marye avè l, kòm Senyè nou an, kòm gid nou an, pastè nou an, li menm, jou aprè jou, kondi nou jiska kote ki bon anpil, paske nou tande epi nou obeyi vwa li. Men, poutan, gen anpil moun ki kwè nan Jezi Kris, renmen istwa l, louwe non li, beni swa Letènèl, men yo pa vle angajman, yo pa vle obeyi, pa vle anyen avè l. Ban m di yo laverite, zanmi m yo. Se kòm yon maryaj. Lè youn nan maryaj meprize lòt yo, lè yon moun di, mwen renmen w, men kite m viv lavi m lib. Lè yon moun fè konsa, li kraze maryaj. Lè nou marye ak Jezi, nou pèdi kondisyon pou nou fè volonte pa nou mache nan peche, nou pèdi volonte pa nou, nou bezwen nye volonte pa nou, nou bezwen nye malis e tou sa ki nan tèt nou, nou bezwen pèdi, abandone, renonse tout bagay sa yo, nou bezwen renonse fè chwa pa nou, e paske nou deja te fè yon chwa lè nou te livre lavi a Jezi. Se konsa, lè ou kwè nan Bondye, sa egzije nou kòm nan yon maryaj, yon angajman konplèt. Se konsa, se petèt sa Jezi te di pou disip li yo, ale toupatou, preche levanjil la a tout moun, pòv ki rich, tout, tout, tout moun. E moun ki kwè nan levanjil la e resevwa batèm, ou konnen ki sa vle di resevwa batèm? Vle di ke yon moun mouri e yo antere l. Batèm nan dlo se kòm yon antèman, se yon reprezantasyon kòm si yo antere lachè nou yo. Sa se yon desizyon ki soti nan volonte nou. Nou antere lachè, volonte, pase nou yo, e rekòmanse lavi nèf nan Senyè a. Sa vle di yon lavi daprè pawòl Jezi Kris. Sa vle di kwè nan Jezi Kris, angajman, maryaj, sa vle di swiv dèyè l, sa vle di ou gen asirans nan delivrans lan. Moun ki kwè epi ki resevwa batèm va delivre. Zanmi m yo, mezanmi, fè anpil atansyon. Pale laverite, paske m konnen ki sa vle di sa, paske tout moun deja pase sou sa. Ou ap viv nan peche, ou kwè nan Jezi. Mwen konnen ou kwè nan Jezi, ou kwè li gen kondisyon pou padone peche nou yo, e ou va delivre lavi ou. Men se pa konsa, se pa nan jan w ap panse, se kòm ekri nan pawòl Bondye. Li di moun ki kwè e resevwa batèm ki va delivre. Ki moun ki mouri pou mwen menm, moun ki fè lachè, nati li mouri pou mwen menm, se moun sa ki va delivre. Moun ki marye avè m, se sa ke Jezi ap di w, se moun sa ki va delivre. Mwen konnen bagay sa sanble yon bagay ki fou pou ou menm ki viv nan peche. Men, fè konsa, obeyi, daprè ou pral aprann, ou va konprann tout bagay. Gen kèk bagay ki plis n ap esplike, gen moun ki pa konprann bagay ditou. Men, Jezi te di konsa, ale toupatou preche levanjil la pou tout moun. E moun ki kwè e pral resevwa batèm va delivre. Moun ki pa kwè deja kondane. Se konsa, n ap soti toupatou pou fè konsa, pou nou pataje levanjil la pou tout moun. Moun ki kwè, yo va delivre, yo va resevwa lavi nèf nan Senyè a, e tout bagay va fèt nèf nan lavi l, avèk asirans. Lavi ou depann sou chwa w ap fè nan lavi a. Ke Bondye beni nou. A la pwochèn.